Mezanmi, gade yon chalè. Li fè 75. Bonjou, bonswa, mezanmi. M bliye di bonjou, bonswa. Li fè cho, li like 1 è yo. Nou wè figi m. Figi m gon bann ti bouton ki leve ladann. So, mwen strès. Depi w wè m strès, figi m lèd anpil, anpil, anpil. Nou wè yon bann ti bouton. M konnen m te gen yon alèji, se vre, men alèji an pa ta ka fè ti pil bouton sa. M konnen figi m byen. Depi w wè m strese, figi m lèd, mezanmi. M vle fè yon ti vlog la pou aprè midi an. Anyen serye non, m pa pral fè. Fò m te retire machin nan paske kote m pake bò lakay lan, se 8 èdtan yo ba ou pou pake. So depi l fè 8 èdtan, y ap vin towing machin nan. So, m sot benyen, so m pral move li la. M pral fè sousi m avèk zong pye m. So, m di bon m fè yon ti vlog pou m ka pale. Epi tou, m wè gen moun k ap di m, oh, m frèt. Avanyè m te malad, m gen yon grip avè m, ok, m gen yon alèji. Epi tou, m pa yon moun cho, mezanmi. M pa yon moun cho, ok. Ban m mete sa dèyè sa pou l ka rete. Pou l pa tonbe. Ok. M pa yon moun ki cho. M son, lontan lontan m te shy anpil, m te like timid anpil. Se kounye la m kòmanse ap bagay so. So, lè m fè ti videyo m yo, nou wè m pale tou piti. Ok, just renmen m pou sa. Paske, si m te cho, e konsa Ayisyen ye menm. Si m te cho, t ap di, oh, sa tifi sa gen cho konsa nan videyo sa, l gen l pale konsa nan videyo a. Men m pa pale, m frèt, kounye a n ap di m, oh, m twò frèt. Si w pa renmen m jan m ye an, konnen, cheri, m dezole. Jan w wè m ye an, jan w wè Bondye fè m nan, se konsa m vini, se konsa pou w pran m, se konsa pou w resevwa m, ok? So pa di m frèt. Paske m pa ka fè anyen pou m chanje sa. M pa ka met dife sou mwen. Ok? Mwen pa p okipe nou. Mezanmi, gade yon chalè. Oh, granm maten sa, yè m t ap kriye lapli, li fè van, men jodi an, men Boston ban m chalè nan bouda m. Ey, sa k ap tonbe la? Non zen. Sa k ap tonbe la? Tonbe la. Woy. Telefòn sa pa m pap tonbe li menm. E vre wi, m santi m gen nenpòt 1, 2, nenpòt 4 boul bouton nan figi m. Sa lèd anpil lè w wè lè figi w gen bouton. M pa renmen sa ditou, ditou, ditou. Machin sa poko sou ale. So, mwen pral fè zong pye m, ok? So, m ap mennen nou ansanm avèk mwen. E pa anpil bagay m gen pou m fè jodi a. M te just vle fè ti vlog la pou m ka poste l, paske epi tou m te bezwen pale moun ki ap di m, oh, m pale twò frèt lan. M te malad, mezanmi. M te malad avè, m pa ka t ap ouvè gòj mwen byen fò. Epi tou m pa yon moun ki pale fò. So, si nou wè nou pa renmen m jan w wè m ye an, dezole, dezole. Wi. Epi tou, anpil moun ki abone sou chanèl la, mèsi anpil, anpil, anpil. Mwen bezwen nou di m kisa pou m fè sou chanèl la. Kisa nou vle m fè, kisa nou vle gade sou chanèl la. Oh, mezanmi, pale avèk mwen. Nou pa pale avèk mwen, epi tou n ap di m frèt. Kòman pou m pa frèt? Depi yon moun pa pale avè m, m pa pale avè w tou. Se konsa m ye. So, fòk ou pale avè m pou m pale avèk ou. So, fòk ou di m kisa pou m fè sou chanèl la pou nou ka enjoy, pou nou ka gen ti fun. Oh. Si yon moun ka konnen kisa pou m sèvi, pou m ka retire mak sa anba kou m nan, oswa pou m ka fè ti kou m jòn. M pa renmen itilize bagay grimèl non, mezanmi, m pa renmen itilize bagay grimèl. Nou wè jan w wè figi m ye an, si w wè m itilize bagay pou, like, pou bleaching, bagay grimèl, konsa figi m ap vini. So, m pa ka itilize bagay pou grimèl. Just yon ti bagay pou ka fè, you know, ti koulè m rete jan l ye an. But, pa ban m anyen ki gen bagay grimèl ladan l, ki gen bagay Clorox bleaching k ap vin fè m wouj, non. N ap touye m. Si nou bezwen wè m nan yon lòt semèn avèk figi m plen bouton, ban m bagay pou m grimèl. N ap tou touye m nèt. Moun ki konn fè, oh, sa. Moun ki konn fè zong mwen an, zong pye m nan, li pa la. Oh my God. Bagay sa bay mwen anpil, hein. Gade figi m, mezanmi. Oh. M pa konnen si se bagay alèji an ki te bay nan figi m nan. M pa kwè. Sa fè figi m konsa? Oh. So ya, moun ki fè zong pye m nan, ki toujou fè zong pye m nan avèk sousi m, li pa la jodi an, so. But zong pye m bezwen fè, m ap just fè zong pye m, m p ap fè sousi m nan, paske li menm ki fè sousi m, li byen fè sousi m, so. Sousi m ap rete konsa. Y ap grandi toujou. So yeah. M lèd. Oh. Montre nou. So e la m fè zong pye m. M fè zong men m yon lòt kote, e pa la. Fi a fè yon tenten nan pye m. 5 minit, li gentan fini. Sa fè m pa renmen vin fè zong mwen la, paske yo pa konn fè zong, se yon sèl moun ki fè zong. Epi m di l retire ti bagay sa, mwen, li pa janm okipe. Kòmsi m pral peye w 5 dola pou retire yon grenn zong pou mwen. Ti bagay sa ap fè m mal anpil, m bezwen retire li. M di l retire bagay lan mwen, li jis gade m. Kòmsi l pa konprann sa m di l lan. M ap montre nou pye m. Yeah. E pa dat m chita la. Mwen, fi an pa janm vin pran kat lan nan men m. Fè zong mwen pou free. Li pa vin touche. Ah, chire zong mwen. Lakann gen anpil bagay. Kounye a, va gen anpil bagay ankò. Gen mayi moulen a sòs pwa. Oh, gen mayi moulen a sòs pwa la? Oh, ben. Oh. Wi, men mayi moulen a sòs pwa, pitit, vant ou pa plen. M bezwen ti mayi moulen a sòs pwa la. Ok, chérie. Sa e kote yo vann mèb. Pou m gade bagay. Anyen serye, m pa menm bezwen anyen. Anyway, m soti nan salon an. Nan zong salon an. M manke pa peye. M rete chita, chita, chita. Fi a pa janm vin pran kòb la. Pandansetan. Bò isi an te gen plis bagay. Kote bagay yo? Of course I do. Yo te gen anpil bagay la. Pou lè m ap fè videyo yo. Kanpe wi bagay, pa tonbe. M pa pran. M pa pran, gade m ap gade. Nou te gen anpil bagay la, sa nou fè avèk yo? Nou ba yo? Non. M panse ou t ap pran ou pa vle pran? Non, m pa pran. M t ap gade. Ou pa pran anyen? Non, m pa pran anyen. M panse ou t ap pran anyen. Ou ale? M ale. Ou pa manje may, ou pa pran mayi moulen ankò? Ah, mayi moulen an frèt. Mayi moulen an byen cho. Mwen renmen mayi moulen ki cho. Ou bezwen youn ki byen cho? Wi. Ki koulè pwa w pran, nwa oubyen blan? Pwa blan m renmen. Where's Keisha? Hi, Kish. I need a wig. Wi, m vin sou a tapen nan la. Se mache m vin mache. M pa achte non. M pa achte anyen serye. M mete telefòn nan la. Si m bezwen perik non. M pa bezwen perik non. Nou wè? Tout perik sa yo t gen la, bèl ti perik. Sou Mattapan Square depi w rete Boston, ok. BSW. M pa achte perik la non. M just toujou vin gade. Epi tou m al online, online, m achte yo pou pi ba pri. Ti mizik harmonik sa mwen renmen li anpil! Woo! Oh! M fè twòp bri mezanmi. Woo! So, mwen nan machin nan, mwen lakay. So, mwen vle, like, nou konnen m poko gen anpil moun abone sou channel lan, so, bagay community m nan poko parèt pou m te, like, pou m ta, like, mande nou kisa nou vle m fè bagay, pou m ta poste picture. So, m poko ka gen, m poko gen ni. So, se sa k fè, fòk nou abone sou channel lan, abone, pataje channel lan pou mwen. So, si ou bezwen mwen fè yon bagay, ou ka ajoute mwen sou Instagram, mwen toujou di sa, ajoute mwen sou Instagram oswa Snapchat. M kwè gen plis moun gen, I mean, gen anpil moun ki gen Instagram. So, si w ajoute mwen sou Instagram, ou bezwen m fè yon bagay, ou ka di mwen, oswa si w bezwen poze mwen kesyon, ou ka poze mwen sou Instagram. Epi tou gen anpil bagay si m ap fè, m ap share li sou Snapchat. So, fòk ou ajoute mwen sou Snapchat pou ka gentan wè kisa m al fè, kisa m ap poste. Bagay sa yo, just pou ka pi bagay avèk mwen menm. So, se sa fè, fòk ou ajoute mwen sou Instagram avèk Snapchat. So, li fè bon deyò a la. M pa wè anyen pou m fè jodi a. Franchman. So, vlog sa boring. Kòm toujou. Ok, m pa janm gen anyen pou m fè, so. M bezwen ale nan yon dayèt la, mezanmi. M pa janm, like, focus lè m al nan gym. Si yon moun ki ale avèk mwen sèlman. Si se yon moun ki prale avèk mwen chak jou, chak jou, k ap motive m, ok. Men si se pou tèt mwen, pou m just ale chak jou, m pa janm kontinye. M toujou stop. So, m bezwen ale nan yon dayèt paske, oh, ok, m gwo anpil. E pa anpil, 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 anpil. Tankou lè m fè videyo, kamera yo fè m parèt pi gwo, but m pa gwo konsa. So, m bezwen al nan yon dayèt. Men yon sèl dayèt pou m ale, se kòmsi pou m ta annik bwè yon bagay, epi tou pou l fè m desann. Paske m konnen pou m just rete ap manje salad, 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 m p ap janm ka rete nan dayèt sa vre. So, nou wè gwosè m. Vant mwen ki gwo, wi. M pa gwo, sèl vant mwen. Nan birth control. Talè m ap kite tenten sa. Li wè l ap fè m. Ooh. So, fè m fèmen machin nan. Mwen fin fè plim je mwen. Oh! M pa ka wè bagay sa nan figi m ankò. Oh. Ok. So, mwen vin fè plim je m. 5 è. M kwè kounye a l 5 è la. So, m pa konnen si ti dam nan ap kite m rekòde. So, m montre nou. Hi! Yeah. Oh, it's always smelling good in here. Might be ashy. Hello, ashy. Yeah. I don't know, my face is breaking out really bad. You think it's because of the weather? I think so. Because the other day, I just woke up with like an allergy reaction. It just, my skin was like really, really bad. Yeah. My sister was here. E, m sot fè plim je m. M sanble yon lòt moun kounya. Yes! M sanble yon lòt moun, pa vre? Nou wè je m wouj paske balan te tonbe nan je m, li fè je m boule m. Mwen renmen fè plim je mwen. Mwen fè plim je m paske menm ke ou pa mete make-up, lè w mete plim je li, like, li fè w sanble yon lòt moun, li fè w sanble diferan. Epi tou, sa m ta pral di la? Yeah. So, m konn mete nimewo 10, 11 nan je mwen, but jodi a m fè 12. W a di m wè li toujou menm longè an. Li pa twò long ke sa, li parèt natirèl. So, ooh. Woy, sa e pa store a. E pa li. E pa li menm. E li menm. Oh, that's a beauty supply. Si, wi. Yeah, e li menm. A pa istwa. Mwen di, li diferan kounya. Li diferan? Wi, li pa t konsa. Non, paske rad sa yo, yo te la, lè w te fèk antre a. Wè, e pa premye fwa m vin nan store a. Ti inifòm m vin dèyè la. E pa premye fwa m vin nan store a. M konn kòman store a te ye. Ou kwè bagay m rayi lè moun ap fè m fè tenten. E vre, depi w wè yon moun ban m yon randevou, randevou se sa. Pa di m yon randevou apre sa ou cancel sou mwen oswa ou chanje lè a. M rayi sa. Li fè like 6 è. M pa gen ankenn anyen pou m fè ankò. So, oh, so cute. Little doggy. So, m ap tou fini fèmen vlog lan paske m prale anndan la, m pral dòmi. Nou ka wè mayo m chanje paske m konnen m t ap soti, so m vini lakay la paske depi maten m nan lari m ap pede moute desann. M vin chanje mayo an sou mwen pou m ka soti. Epi tou. So, kouche m pral jis kouche pou m fè lè pou m al travay. So, m konnen vlog lan boring. Ok, m konnen li pa excited. Li pa excited. Ok, li pa cho. So, m pa ka fè l cho pou nou paske, I mean, se konsa m fè jounen m. M pa fè anyen ki cho nan jounen m. So, m swete nou renmen li. Epi tou, m pa konnen, fè kòmantè sa nou vle m fè. Epi tou, abone sou chanèl lan, pataje chanèl lan pou mwen. Ajoute m sou Instagram, se la n ap wè m plis. Ok, so, m ap fèmen vlog lan. M swete nou enjoy ti jounen ansanm avèk mwen. So, m ap wè nou yon lòt videyo.